Depi lè mwen rankontre w, ou pa janm vle m rive bò lakay ou. Se toujou nan wout, mwatye wout, ou rive la mete w la. Poukisa? Kisa k pase? Bon, yon gran frè m ap viv. Bon, gran frè m nan yon ti jan strik. Bon, li pa tèlman vle m kanpe ap pale avèk gason. Bay gran frè sa cheri, e pa avè m ou renmen? Men li yon ti jan strik. Li pa kite m pale avèk nenpòt moun. Nenpòt strik. On dyab li ye. Bon, mwen menm m p ap ba w manti, jodi a fòk sa fini mwen menm. Fòk mwen rantre lakay ou. Fòk mwen rantre lakay ou. Li pa posib. M pa konn bagay menn pou valè tan n genyen ansanm menn. Nou fè tout sa k posib yo. Kounye a sof lakay ou m pa ka parèt, menm devan la baryè lakay ou m pa ka kanpe. Men cheri, e pa fòt mwen. M bouke a bagay sa, m bouke mwen menm. Ha ha ha! Dwèt konsa! Se ou menm ti jenòm sa k ap defilvare ti sè m nan? Ha, ou wè sa k pral pase la? Tout sa w konn fè ti sè m nan, ou pral fè m li tout. E m pral kòmanse an bon! Bon, e mennaj mwen. Oh, oh, ki kèk w vin di pa pase? Ki mennaj ou vin pale m la? Ret kanpe la, gade, bon. Bon, l pa masisi, frè. Oh, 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 ki kaka sa, sa m konnen l pa masisi. M p ap dakò sa. M p ap dakò. Bon, bon. No, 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 no. Bon. Bon. Ou pa bon? Bon.